pa gen pwoblèm. Rele menm mwen, se sa m konnen, se li menm te kapab ba ou. N ap kontre yon lòt fwa, oke pa? Ti Brèden alèkile vre, ou mèt ale. Oke pa, oke pa, n ap ale pa. Antouka, mwen menm m pral fè yon bagay la. E rad m ta pral retire sou mwen m al fè yon ti benyen. M pa konnen m ap kite nou la pou pale. Enben degaje w. Mwen menm m poko menm pale. Ebyen dakò, m ap retounen. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Dakò, pafè. Mèsi, mèsi pou vizit la wi. Dakò, m kontan wè w. Mwen menm tou. Dakò, degaje w cheri. M ap fouti fin dyaloge a papa m la, aprè sa m ka al benyen tou. M ap vin talè. Pitit gason m. Kòman nou ye? Bon, ou konnen. Lang avèk dan, se de ti bagay ki toujou goumen. Men Bondye fè alèd de edikasyon w te ban mwen, e sa vin rann ke gen de bagay menm si l ta rive twò, twò grav, nou jere sa. Ou konprann? Paske depi nou gen l'art de compréhension, gen de bagay tou nou p ap rive fè. Ou konprann? E se youn dè rezon ki fè nou p ap ka rive pi gran. Men mwen a ti madanm nan pou byen di w papa, se sa nèt. Ay m pa kwè m ka gen yon zye deyò ankò. Bon, mwen ta swete sa. M ta renmen ke ou franchman ke m ta renmen pou w ta kopye tout sa ki bon yo nan mwen. Bon, m panse sa. Tout sa ki bon yo, kopye l nan mwen. Jiskisa m ap di w. E pwovèb la tout tan di vrèman, lang avèk dan pa janm pa fè ti kont, pa janm pa nan kont, men jis mwen ta renmen ke dan konnen ke lang nan enpòtan pou li, ke lang nan konnen tou dan enpòtan pou li, sa vle di youn pa ka viv san lòt. Ap fè ti pale anpil, men ou menm se ou k pou jere sa. Lè w ta wè moun nan ap pale, depan de jan ke w wè e pale anpil la ap rive, si w pa vle l rive pi devan, jis fè yon ti leve, fè yon ti vire, epi lè w vini mwen te kwè w ap jwenn madanm ou trankil. Pa janm pa gen sa yo, men jis nou menm konn kòman nou ap fè sa. Ya, fòk nou jere l, paske lè w wè moun nan moute, ou menm ou bat ou desann. Bonjou. Mwen kenbe mwen espas yo vin di mwen wi. Poukisa pou mwen menm la? Vin chita pou n ka pale. Sa m pral di avè w ankò? Kisa m pral di avè w? Kisa w genyen menm? Ou fè je w byen sèch pou di w pa kisa m genyen, ou pa konn kisa m genyen? Menm si w pa di m m p ap konnen ke m pa konn kisa l fè w. M wè avè w pandan 2 fwa, epi tou twazyèm fwa nou rankontre, ou aji konsa poukisa? Poukisa? Chita pou nou ka pale, ou ka di m kisa w genyen, ok? M ap tann ou la. Ba ok. Ah, tout bagay ok sa monchè. Sa k jere m? Ah bon, w konn bagay yo deja monchè. Sa w vle di m pa la? Ah bon, w konnen monchè, m pa bezwen di w anyen freo. Yo, nou gen pwoblèm mesye, lè n ap jere bagay yo, patnè fò n jere l byen. M pa fè anyen mache. Sa vle di, depi w ap pale de. M pa jere baz, depi w ap di afè bagay mache. Gen pwoblèm. Anyen non ye frè m. Ban m di w Telia. E telefòn mwen gon ti pwoblèm depi avan yè ok. Sa k fè m pa rele w ni m pa ekri w tou. Depi lè m te ansanm avèk ou sou pak la, m pa janm wè w ankò. M pa t ka pale ansanm avèk ou, men ou ka di m sa w genyen paske w ap pase men w, ou redi men w nan men m. Poukisa di m? Telefòn ou pa bon depi avan yè. Mwen rele w, ou pa pran apèl mwen. Mwen ekri w, ou li mesaj lan, ou pa janm fè m repons. Men, a tout sèlman. Men kisa w genyen menm? Bay mwen di w kisa w genyen. E kounye a m konprann lè w te di m konsa w pa renmen al sou plas, plas gen twòp moun nan. E kounye a m konprann wi. Pa rapò ki? Pa rapò ki sa w pa konnen? Non, ke m pa sonje ke m te fè w anyen. Ok, ok. Brèf, kisa w te genyen k fè lè w wè zanmi m nan te reyaji konsa? Non, mwen m pa t gen anyen non. Sèlman kòmsi m te gen yon dekonpresyon kòmsi m te di w m ap rele w. M te vin ale ke m pa t ka rete. Ok men m vin al lakay mwen pou m te rele w ankò, sa m gen yon ti pwoblèm, m pa t ka tounen apèl la. Ou konn je w sèch anpil? Non! Men je m pa ka gen dlo non konn sa. E kounye a m wè ou pa t ka al sou plas lan, jis e pou te ka fè kadejak sou mwen tou, pa vre? Chet! Wè, wè, konbyen sa ye? M pa konnen konte pou mwen. Konbyen sa ye? 300 dola. 300 dola pou travay. Wè, jounèlman, M vin kote w. M w ap vin di m bagay. Pa kore m frè m. Nou pa konn zanmi e lajan w konnen. E lajan w konnen w pa konn zanmi. Yo, dènye fwa m vin kote w pran ti bagay la. Monchè, yo, m ap jere w pa gen pwoblèm. Swete sa fèt. Yo! Yo! M sezi. Kòman w eksplike sa? Ou di m se yon kadejakè? Kisa w ye ankò? Men non, pa fè sa. Kòman m pa konprann? Ou pa konprann? M panse lè ou kontre ansanm avè m a zanmi m nan w ap jwenn plis esplikasyon de sa. Ou di m demwazèl. Kiyès ladan yo? Bon, eskize wi, ki demwazèl ou vle pale m nan? Demwazèl, menm demwazèl la te rive sou plas lan, epi w te fè reyaksyon fè, ou pa t ret pale. Ah ok, ban m di w, kèt, demwazèl sa w pale a m wè kòmsi m wè kiyès ok. Sèlman m sonje ou te gen yon fwa m t ap eseye abòde l pou m te pale ansanm avèk li. E mwen k gari baby a wi. Yo, m santi sa wi patnè m. Ske ok. Jere m la, m ap wè sa wi patnè m. Baz, ban m wè sa m ba w la a pa anyen. Jisteman mwen m panse w te zanmi m men m wè se biznis ou vle fè avè m. Bon, konnen bagay e bras yo ye gason. Bagay e bras yo ye. Yeah. Ok. Lajan m nan men w. Poze. Oh fuck man. Wow. Epa misye gen kòb nan menl. Non monchè m pral ba misye sèvis man. M te kenbe men l. Li te pran sa mal, ok. Men m bezwen wè avè l yon lòt fwa ankò pou l ka eskize m de li menm. Li esplike m tout bagay. Non, sa l esplike w la, se pa vre. Pa gen manti ou pral ban mwen, m pral pran nan men w, ok. Li konprann yon lòt jan, ok. Sa ke men m te vle fè a pa sa li ye vre. Li ta prale, m te kenbe men l pou m pale ansanm avèk li. Li pa t vle koute mwen, li te ale. Monchè, m ap chita, m p ap rete non men, nèg pral travay. Nèg pral travay, lè a rive men. M byen bezwen men. Ann pale, baz la. Monchè, an palan de papa w, big. A nou gen plizyè jou n pa wè, men ou konnen avan yè l te rankontre m nan wout lan, li rele m, li di l bezwen m, paske l gen yon bagay li bezwen di m, li di se mwen menm. Se sa jèn jèn yo konn sa. M konnen, vrèman vre, men yon granmoun tankou papa w, fò w regle a pou li. Sa w konnen k pase? Li rele m, lè m konnen se yon lòt bagay la di m, li di m konsa ke yon jèn fanm ki vini lakay li an, yon demwazèl li genyen, men demwazèl la ap manje lajan l. Li di m konsa ke demwazèl la annik vini lakay li an, gon fason l pase men sou li, lè l gade, li wè, bon, ou konprann sa m vle di w. Lakay la demwazèl la vini? Lakay ou an. Men li konsa demwazèl la manje lajan l anpil. Papa m ki nan eta sa? Wi se janm t jwe la li te voye yon dlo nan vizaj mwen ok men m bezwen wèl pou m eskizel ok. Pwa pou m di w byen, wè tout verite yo m konnen l deja. M pa wè rezon pou m chita ap fè pil pa anpil ankò. Ay non. Ok fòm fè yon jan pou m retire mit sa nan tèt demwazèl la. Fòm fè yon mwayen pou m jwenn ansanm avèk li pou m ka pale avèl, pou m pale ansanm avèk li, pou m retire mit nan nan li ok. Papa w kòmanse granmoun, li kòmanse nan laj. Men Talè, e tou dènyèman l ap pale avè m, li di m konsa, li bezwen timoun 20 tan. Ah bon? Ah bon? Ebyen, lè l mande m kòman pou l kapab jere sa, mwen menm ou konnen, mwen menm mwen ba l yon remèd. Mwen di l konsa ke nou pa ka jere l yon wòch. Ke l al bay papa m remèd? Non. Talè, pou l fè kisa? Ah non, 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 w ap lage papa m nan dezòd. Wè limena kounya o. Limena kounya o. Non men papa men granmoun li ye ke nan ki limena li ye? Nan ki limena? Sa k pral fè limena? Li di m granmoun tankou papa w li pa ka nan manti. Li pa ka nan manti. M oblije di l konsa pou l ka jwenn yon solisyon avèk limena k ap manje lajan l lan. M di l kon bagay yo rele wòch. Men sous pa. Non bay papa m trètman pou l al pou l al. Non epi e vòlè a k ap manje lajan l lan. Sa pou m fè la? E Milo wi pou m tou rele. Oh pwoblèm nan Jezi, kòman m pral fè nimewo sa? On non sou li, Bondye fè m wè l non. Ok, m wè l. Alo, gason. Se Pè Lenba ye, Pè Lenba. Silvouplè, rive lakay la, m pale w, m bezwen w ijan. W ap vini. Ok gason, m ap tann ou la. Men atou sa, m ba li, li pa pran non. Paske li di konsa bagay yo rele sòs pwa. Li di bagay yo rele sòs pwa. E lontan, e pwa yo te konn pile bon. Apre sa, apre sa li di m wòch la, lontan li di mwen se kay yo konn, ah! Pa konn bagay sa yo monchè, ou di l li men li pa ret tande m non. Li pa kwè ladan l. Li di konsa e patnè, e patnè a l pral rele pou l mande. M di ebyen oke pa gen pwoblèm, yn fwa ke l pa ok ansanm avèk mwen avèk sa m di l la, m di l pa gen pwoblèm, men m kote a li tou voye m ale. Talè, sa vle di, enfòmasyon li mande w yo, li pa ka, li pa ka fè bagay avèk fi a, li vle di w pou w ba li tretman. Bon, konnen li menm kounye a, frè m, depi yo wè lajan nan men granmoun nan, gon fason yo manyen granmoun sa yo, frè m. Epi, yo pwofesyonèl. Epi, granmoun nan di konsa fason ke manzè manyen m nan, menm kote. Menm kote al gade sa di pantalon l mouye. San ke yo pa fè, san ke yo pa. Men sa k fè m te, m ba l, m ba li remèd sa. Epi pou m wè, pou l wè èske l kapab sove anba men limena sa. Li pa konnen. Ah, non, ke non, fò m pa la, li te di l ap rele, li te di l ap rele, li te di l ap rele patnè, se lòt bò an. Papa m se granmoun li ye Kelo, li pa ka nan bagay jèn gason, jèn fanm. Ebyen fò w rele apre l. Se sa m di w lan. Apre sa, ou wè limena sa yo, si w pa rele apre papa w, papa w se papa w li ye, ou ka rele l ou chita pale ansanm avèk li. Di l konsa, e bredjenn tankou w ki kapab boule avèk li. Bon li di m konsa manzè gentan manje pil lajan. Non e patnè m wi, fò w rele apre l. M gon ti grenn baz. Manzè ap trete m byen wi menn. Wi. Bagay serye. Ebyen nou pa ret pale non. N ap gentan pale sou sa. M pral travay, m pral travay lè a rive sou mwen. N ap pale sou sa. Lè a rive sou mwen. Epi m ap rele w. Manzè ap trete m byen menn. N ap pale sou dosye sa. Non, n ap gentan pale sou dosye sa. M pral travay lè a rive sou mwen. Anbyen m pa ka twò anpil la. Trè byen pase. Anbyen se t on plezi. Piga li w ap veye la non. Li kapab pase la men. Men m pa gen randevou avè l non. M pase m la ou konnen. Ok big pa m ap pale tande. Pase lè travay la rive sou mwen bro. Mwen non maestro. Mezanmi. Ah non. Depi w wè Kelo di m sa, pa gen jwèt nan sa. Depi sou sa papa m di m nan, m gentan wè papa m nan dezòd. Papa m renmen jèn timoun. Renmen jèn timoun. E depi, depi, depi se konsa l ap gate kòb li wi. L ap bay jèn ti, sitou, sitou, sitou medam yo, yo renmen lajan, il suffit que yo jwenn granmoun k ap bay lajan, y ap pran. E y ap ba l love tou. Sa w tande a papa m ap nan tout sa k pa bon mezanmi m mele. Jodi a m ap mele a papa m. M konnen w ap rantre pou kò m, m tou chita la m ap tann ou pa rete non. Dakò, dakò, dakò gason pa m m ap tann ou. Pa rete paske m bezwen w anpil. Ok.